Bonjou, bonswa, sa pral depann an lè w ap gad videyo a. E n ap gad jodi an ki se premye novanm 2025. E sa se imigrasyon ki pot, nou ka di nenpòt 10 ou 17 pral 20 machin ki pran anpil ayisyen ki vin jete yo sou fwontyè. Se ala ansapit nan peyi yo vin pran. Yo pran tout ayisyen yo vin jete yo nan peyi yo. La n ap gade yo la, se machin nan ki devan ki vin lage moun yo ansapit sou fwontyè a la. Ann swiv avè m. Anpil moun la, e moun yo. Yo di menm majistra prèske pa gen ansapit ki pou pran ka moun yo. Se 3 moun yo mete kòm kwa ki pou ap fè kèk bagay, men kanmenm tande chak moun ki vini yo pran yo, y al nan kwen avè yo, al fè ti pale avè yo, men se pa anyen serye. Men m panse ke Leta sa ta sipoze pran responsablite yo. Ta sipoze pran responsablite yo epi pou yo di sa y ap di avèk Ayisyen, paske jan peyi sa Ayiti ye nan moman, mizè grangou, mizè ensekirite. Men yon siklòn sot pase la, ouragan sa kraze peyi a nèt. Kounye a grangou pral pi rèd nan men nou. Fòk Leta ta di yon mo pou Ayisyen sa yo. E anpil moun ki sot Repiblik Dominikèn la, ki antre nan peyi a la, se imigrasyon ki pran yo, ki vin jete yo sou fwontyè a. Bondye pou yo, bon chans. Se pa Ayine yo jete yo, men se sou Pèdinal la, yo rantre avè yo, vin jete yo Ansapit. Sa ankò mye pou yo. Men m panse Leta ki pral gad videyo sa, otorite, sitwayen, bon kè yo, gade kòman n te ka lonje men bay moun sa yo. Genyen k rete lwen, sa k ret lwen yo la pou n gad si n te ka ba yon bagay nan men, mete yon bagay nan men yo pou yo t al lakay yo, pou yo bay pou yo manje lè yo rive. Pou kèk mwa, de twa mwa yo, yo te ka jwenn yon bagay pou yo manje. Men se konsa, yo sot kote yo soti a san anyen, sèl ti rad yo yo gen nan men yo, ti valiz yo. Grangou nan kò yo, yo poko manje, yo poko fè anyen. Men fò nou voye je sou yo. M panse ke nan moman m tande afè eleksyon n ap jere a, voye je sou ti pèp la tou. Nou voye je sou ti pèp la k ap soufri anba men Dominiken, vyòl, krim, tout sòt de bagay nèt n ap sibi. Se pa sèl an Repiblik Dominikèn non, m ka di atravè lemond. Toujou gen krim sa yo k ap pwomèt sou Ayisyen. Leta, nèg politisyen yo k pral pou prezidan, m wè nenpòt 50 nèg k al poze kandida. Pandansetan la, ann pa fokis sou politik la sèlman, men ann voye je sou Ayisyen k ap soufri nan Repiblik Dominikèn nan. M panse gen anpil moun k ap gade videyo a, e ou menm ki renmen l, e nan kite yon kòmantè, yon like, yon pataj. Se toujou mwen menm, Ronald Style Polyvalent Promo. Nou konnen l deja, depi Tè Zoranje, komin Gran Gozye. Salye atravè lemond k ap swiv chanèl sa, se YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Respè avèk Sonby, bèl imaj nan la kolòn k ap ban m bèl enfòmasyon. E sa se moun yo k ap antre, soti e nan fwontyè a pou yo antre Ansapit la. Swiv avè m epi n a di m sa n panse. Se anpil moun, anpil moun plis ke.